Mesye vini pale avèk nou. Gen de child support ke yon fanm ba ou, ou konn sa k fè l ba ou l? Li pa ba ou l paske l konnen ou pa ka okipe pitit ou. Li pa ba ou l paske l konnen ou pa gen lajan. Men li ba ou l pou l dekouraje w paske l gentan pè. Li ba ou l pou l dekouraje w lè ou pral fè siksè avèk yon lòt fanm. M pap pale de vagabon ki pap okipe pitit yo. Gen de fanm ou gen nan menw, fanm nan gentan wè kote ou prale. Kòm ou pa avèl ankò l baw child support poul ralantiw. Lè konsa peye. Jere pa okipel. Manmanm toujou di e pa tout chen ki jape pou ap gade. Sa vle di kisa si chak moun kap tire wòch dèyèw ou kanpe. Chak moun kòmsi kap di oh m baw child support li baw la l konnen w ka peye. Men lè vle dekourajew l vle sal dosyew. Ou menm ki pou okipe pitit ou, mesye, ka grav. Men gen de fanm ki pa vle wè tifi an, pa vle wè ti gason an, paske ou pa avè l ankò. Men lè w konprann sa, ou di, hey! Seul Dieu et les imbéciles ne changent pas. Se anfas siksè w li kanpe. E ban m di w, ou menm manman pitit sa, oswa gason, ou bay child support tou, wi. Yo bay fanm yo tou. Ou menm ki bay nèg la child support la, poukisa, pou ki rezon ba li l? Si l pa vle bay kòb vre, bravo. Si l se yon move gason, bravo. Men si ou ba l child support pou detwi lavi l, ou mechan anpil. Paske at the end of the day, li papa l papa nèt. E ban m vin di w tou ou menm tou, ki pa vle bay, gen de gason ki bezwen child support la yo pa vle ba yo l. Ou konn poukisa? Paske manman an selfish, li pa vle w gen aksè ak pitit la. Ou menm tou manman ki pa vle papa a gen aksè avè l. Ou pa vle papa a gen child support lan pou l pa gen aksè avè l. Ou kenbe pitit ou. Ou mechan anpil tou. Pa bliye ke timoun nan pa t mande pou n fè l. Seul Dieu et les imbéciles qui ne changent pas, nou pa Bondye, nou pa enbesil. Sa di kisa? Kite tifi an nan lavi papa l kounya. Kite ti gason an nan lavi manman l kounya. Konsyans ou anpè? At the end of the day, lè l vin gran, lè l gen 18 an, 21 an, epi l di, Manmi, Where is daddy? Papi, where is mommy? Èske w ap ka reponn li avèk tout senserite? Sèl Dye ankò, les imbéciles qui ne changent pas, ou pa Bondye, ou pa enbesil. Reflechi kounya. Poukisa papa pitit ou an pa nan lavi l kounya? Poukisa manman pitit la pa nan lavi l kounya? Èske se timoun ki lakoz? Èske se ou menm ki lakoz? Reyalize sa. On tifi bezwen papa l pou l avanse. On tifi bezwen manman l pou l avanse. On ti gason bezwen manman l pou l avanse, l bezwen papa l pou l avanse. Met sa nan tèt nou. Dèfwa nou panse nou selfish. Nou jis wè tèt nou. Lefètke w pa ka a nèg la ankò, ou pa vle pou pitit lan nan lavi l ankò. Waw. Lefètke w pa ka avèk fanm nan ankò, kounye a w pa vle l wè manman l. Waw. Timoun pa t mande w fè l non. Si w te renmen motivasyon sa a, si w te renmen konsèy sa a, pataje l. Epi ou menm ki ap tande m la, si l antre nan konsyans ou, ou menm ki gen yon nèg ou ba l child support, reflechi. Èske l merite l? Èske se jalouzi? Èske se jalouzi ki fè w ba l child support la? Èske se ou menm pou tèt ou ba l child support la oswa pou timoun nan? Child support la se yon timoun ki gen paran l, papa oswa manman ki pa vle yo pran swen l. Se pou sa yo ba l. Yo pa bay, malerezman anpil nan nou nou bay moun child support pou tèt nou, pou n ka gen kontwòl nèg la, pou n ka gen kontwòl fanm nan. Men nou pa janm panse ak timoun nan. Konbyen moun kounye a ki pral reflechi, pral di, hey, poukisa m te bay nèg sa child support, ban m retire l. Lè w t ap koze ak fanm sa, lè nèg sa t ap koze avè w, leta te ladan l? Poukisa n pa ka antann nou kounye a? Se leta k pou di w pou bay timoun nan manje? Se leta k pou di w pou pran swen l, li pa t mande w fè l. Men m ka garanti w gen anpil moun k ap tande m la, y ap di, waw Boss Bens, men child support pa w la, se jalouzi k fè w bay li. Child support pa w la, se pou nèg la pa avanse. Child support pa w la, se pou sal dosye fanm nan. Ou konnen. M konnen gen anpil moun ki t merite l, men ou menm ki bay li an mal, Bondye wè w. M vle w rele mari an kounye a, rele nèg sa a, ex ou a. Di you know what? M ap retire child support la paske m tande Boss Vens ki t ap pale e m wè m pa t dwe mete l. Rele fanm sa a kounye a, w pa bèl ak sak timoun sa a. Di you know what? M konnen m gen plis lajan pase w, m te pran timoun yo nan men w. Leta te ban m yo, men m vle ba w aksè avèk yo. Si w vle di I'm sorry, ou ka di w sorry. Men se yon fason pou w di w sorry kounye a. Timoun nan bezwen wè manman l. Li bezwen pale ak papa l kounye a. Nou selfish twòp. Dèfwa nou pa konprann sa. At the end of the day, sa pa gen lontan non m te gen dizan. Sa pa gen lontan m te gen ventan. Sa pa gen lontan m te gen trantan. Imajine w nan laj m genyen kounye a, Si manman m te ba papa m child support, si manman m te konn ap fè papa m pase mizè, si papa m te konn ap fè manman m pase mizè, m te ka rele daddy, talk to me about it. E pa bliye ou se reflè pitit ou. Sa w fè manman ap pase la kounya? Jan w ap trete manman an, jan w ap trete papa a. Si w gen yon tifi li pral trete nèg li gen an menm jan. At the end of the day, l ap kopye sou ou. Pitit fi, se papa l ki premye mennaj li, premye mari l. Pitit gason, se manman l ki premye mennaj li, premye mari l. Non pa m se Jean J Benz Boss Benz. Si w te renmen sa, pataje l pou dè jenès la. Ale, Jezi pi fò. Love you guys. Alright.